Jovenel Moïse. Nouvèl la, li fè efè yon bonm, jan moun yo kapab di an gwo fransè, kote gon medya kolonbyen ke tout moun konnen sou non Noticias Caracol ki revele enplikasyon prezime premye minis Claude Joseph nan asasina prezidan Jovenel Moïse, e ki vize ke ankèt ta dwe louvri e mennen sou li. Jounal la, medya, li fè konnen gen prèv ki montre gen lyen ke premye minis AI a, Claude Joseph, nan asasina ke kòmando sa fè sou chèf leta a nan lannwit madi 6 pou louvri mèkredi 7 jiyè a, nan lide te kopere avèk otorite ayisyèn yo. Noticias Caracol di li gen yon ansanm deleman enfòmasyon ki revele. Medya avanse pou l di gen 3 pami militè kolonbyen ki arete yo ki sanble lye enplikasyon Premye Minis Claude Joseph nan yon demach relatif pou te asasinen chèf leta. E demach sa, yo pral bay kilè l te kòmanse. Asasina prezidan Jovenel Moïse lan kòmanse e l planifye nan mwa novanm 2020, nan yon lokal, nan yon batiman ki loje syèj sosyal CTU, Security, a Miami, Miami nan peyi Etazini. Nan reyinyon sa, jounal la rapòte, e te genyen Venezuelyen Antonio Itriago, pwopriyetè antrepriz sa, manadjè kolonbyen Arcangel Pretel, ayisyano-ameriken James Solages e yon diplomat ayisyen ke tout moun konnen sou non fanmi li Ascad, medsen ayisyen ki te deja kaptire ki se Christian Emmanuel Sanon. E kolonbyen te la tou Jonathan Rivera Garcias, se sa jounal la li menm li di. Revelasyon an, ebyen jounal la presize ke patisipan sa, moun ki te nan reyinyon sa ki t ap fèt nan Miami an, yo te prevwa nan moman nan reyinyon sa a pou yo te anlve prezidan Jovenel Moïse, pou yo pran pouvwa e lese kòm prezidan Claude Joseph ki se aktyèl premye minis peyi a. Otorite ayisyèn ak anketè FBI yo konsidere premye minis AI a kòm yon figi de pwa nan krim sa. Bò kote Doktè Christian Emmanuel Sanon e John Joël Joseph, ansyen senatè, e gen yon ansyen senatè dezòmè ki pran lafuit, se sa, ki pran lafuit pou n di byen ansyen senatè sa, e ki jodi a la lapolis ap chache l kou chen fou. Yo soulinye pou di ke nan lannwit ki te mèkredi 7 jiyè, nan maten 7 jiyè 2021 an, Premye Minis Claude Joseph, enben li te premye aktè, premye pèsonalite politik ki bò kote nan gouvèneman, ki te konfime ke chèf leta li asasinen nan rezidans prive l, ki twouve l nan Pèleren 5, pa yon ansanm de mèsenè ki t ap pale plizyè lang etranjè, pami yo anglè e espanyòl, se pami lang yo t ap pale. Se sa jounal dominiken, kolonbyen sa, li menm, li rapòte. Vwala, ki di ke, men Claude Joseph kòm premye minis, li ta genyen prezime enplikasyon l nan sa ki rive a nan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Jan nou t ap di la la, nou prale avèk enjenyè jewològ Claude Prepty ki pral vrèman pataje avèk nou, di nou egzakteman an tèm de enfòmasyon, ebyen tè a ki tranble maten an la nan sid Fon Parizyen anviwon 5 è 1 nan maten. Kisa ki pwovoke sekous sa maten an? Se sa n pral gade avèk enjenyè Claude Prepty e gade tou lòt enfòmasyon avè l sitou konsènan ebyen mouvman sa yo, mouvman k ap fèt nan nivo plak yo ki jiskaprezan ke moun yo toujou gen pou rete sou vijilans, rete sou alèt yo pou sa. Nou vwala, nou gen avèk nou enjenyè jewològ Claude Prepty ki pral gade avèk nou maten an la tè a ki tranble anviwon 5 è 1 nan maten. Enjenyè Claude Prepty, ou sou antèn Radyo Mega nan jounal Mega Maten. Se yon plezi pou nou gen w maten an pou n fè yon ti pale. Bonjour et bonjour à toute auditrice et auditeur de Radio Mega, bonjour à tout panèl la et merci de fèt ou rele mwen pou bay enfòmasyon. Nou aprann ke maten an tè a tranble anviwon 5 è 1, ki kote egzakteman an di fòmasyon sa li menm fèt, episant lan, e kisa k pwovoke l maten an enjenyè? Bon, efektivman, tè a tranble ozanviwon de 5 è 1. Donk, gen anpil moun ki santi l. Mwen menm, pèsonèlman, m te resanti l, paske m te fèk reveye. E pa la swit, m al chèche enfòmasyon, m wè ke magnitid lan, bon, gen plizyè rezo atravè lemond ki bay enfòmasyon, donk, enfòmasyon yo varye. Magnitid konpriz ant 3.8 e 4.4. Bon, nou menm, bon, gen yon rezo Raspberry Shake ann Ayiti ki bay 4.2, donk nou rete a 4.2, paske li bokou pli pwòch zòn nan. E answit, sa pral depann tou de ki magnitid ke ou kalkile. Donk, magnitid 4.2 sou lechèl de Richter, li fèt a trè fèb pwofondè, jiska 16 kilomèt. E episant lan, lè nou kalkile li, nou wè ke li apeprè a 13 kilomèt o sidès de Fonparizyen e a 11 kilomèt o sidès de Lasous. Lasous se yon ti lokalite ki nan zòn Fonparizyen an tou. Donk, se yon episant ki lokalize pratikman sou fwontyè ayisyano-dominikèn. Paske episant lan, li a 5,6 kilomèt o nòdwès de Timani. Donk, se tou pre lak Azeyi a, se yon zòn ki konn sekwe tout tan. Donk, nou konn anrejistre anpil ti sekous sismik nan zòn sa a, paske gen yon segman de fay ki pase nan zòn nan e ki trè aktiv, donk k ap bay ti sekous. Segman de fay sa k ap bay ti sekous lan la, èske sa di ke se yon zòn ke nou menm atravè Biwo dè Min nan kesyon sa, nou souvan mete fokis sou li, piske nou konnen jan w di a la toujou ap bay de ti sekous? Bon, nou fokis sou tout fay aktiv, sou tout fay k ap bay ti sekous, tout fay k ap bouje, gen yon to de deplasman, nou fokis sou yo. N ap gade. Men, malerezman, nou pa kapab di egzakteman ki lè ap gen yon pi gwo sekous. Donk, nou fokis sou li. Chak mwa, nou sòti yon bilten, nou bay ti enfòmasyon yo, se ti sekous ke nou anrejistre. Donk, n ap swiv, n ap swiv evolisyon bagay yo, men pwoblèm nan se pa la ke li ye. Enfòmasyon se youn, men atitid pou genyen pa rapò a tranblemanntè yo, answit preparasyon pou genyen lakay ou tou, lè w ap viv nan zòn aktiv sismikman. Donk, se sa ki pi enpòtan pou nou menm, paske ou pa kapab konnen ki lè ke w ap pran pi gwo sekous. Ann gade aptitid moun yo non. Se o nivo konstriksyon yo, o nivo konpòteman pou nou travay. Ann gade sa yo, konpòteman dwe genyen nan nivo konstriksyon yo tou, e sitou moun k ap viv nan zòn kote fay yo trè an mouvman. Ki konpòteman moun yo ta dwe genyen, kòman sa ta dwe fèt avèk moun yo tou? Bon, konpòteman an se konnen ke w ap viv nan yon zòn a risk sismik e ke lè sekous lan fèt, ou resanti sekous lan, gen dè atitid pou genyen. Fò w pa panike. Pa egzanp, tè a, ou santi kay la ap tranble avèk ou epi ou te nan yon etaj epi w lage kò w anba. Donk, gen de kote pou ale, pou kache, si w kapab kache, oubyen ankò gen de kote pou al plase kò w nan kay la. Si se nan lari ke w ye, fò w gen yon atitid, se pa kouri antre anndan yon kay, epi kay la pral kraze sou ou. Si se bò lanmè ke w ye, tranblemanntè a fèt sou fay ki nan lanmè, kapab gen tsunami. Se pa le moman ditou pou rete bò lanmè a. Donk, si se nan lekòl ke w ye, timoun nan lekòl, donk gen yon atitid pou yo genyen, si se lopital ke w ye, donk chak kote ke w ye, gen yon atitid, gen yon konpòteman. E konpòteman sa a, se apati de enfòmasyon, apati de egzèsis de similasyon ke pou yo fè nan lekòl yo, lan pou popilasyon an genyen tou. Donk, atitid sa a, fòk li anndan nou menm. Donk, fòk nou leve avèk, fòk nou viv avèk fay yo, paske y ap toujou egziste, yo p ap janm disparèt. Donk, fòk nou aprann viv avèk yo. E aprann viv avèk yo, se ki konpòteman, ki konsiy nou dwe adopte lè bagay la fèt.